Sa, kote prizon sivil Kwadèboukè a, li kraze, sa ki eksplike gen plizyè gwo bandi ki gaye nan lanati, pami yo Anel Joseph, ansyen chèf Vilaj de Dye a. Mackenson Rémy, ou nan kè kapital la e w ap swiv premye mouvman yo, kòman Pòtoprens ak zòn ki sou kote l yo leve pou maten an? Bonjou Pierre Renel René, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Robert Celine k ap koute lakay li, bonjou Chrisnette Saint Georges. Se yon plezi pou mwen Mackenson Rémy pou m prezante n kòman Pòtoprens reveye pou maten an. Maten an, 3 aks ki konekte avèk Petyonvil yo leve nòmal, machin k ap soti Petyonvil, k ap pase pa Dèlma kapab desann san pwoblèm pou maten an, rive jiska Dèlma 2 avèk Kafou Aviyasyon. Machin k ap soti Petyonvil k ap pase pa Boudon kapab desann san pwoblèm pou maten an, pase pa anba Limyè Lali, rive jiska Pòtay Leyogàn. Men lè w ap pase Channmas, w ap toujou wè materyèl TPTC yo k ap finalize travay enfrastrikti ki t ap fèt nan zòn Channmas. Si w ap soti Petyonvil, ou kapab pase san pwoblèm devan Ti Mako MRS, ou desann mòn nan, ou rive jiska Pòtay Leyogàn tou san pwoblèm pou maten an. Donk sa vle di 3 aks ki konekte avèk Petyonvil yo leve nòmal pou maten an. Maten an, si w ap soti nan nò kapital la, maten an, si w ap soti Akayè, Kabarè, Kanaran 50, ou kapab pase san pwoblèm pou maten an. Nan stasyon Kanaran, plizyè gwo bis deja kite pou rantre dirèkteman sou wout 9 san pwoblèm pou maten an. Bis sa yo pral met moun yo devan Sonapi a san pwoblèm, kote plizyè ti anplwaye ap rantre san pwoblèm nan pak endistriyèl pou y al chache lavi. Yon pak endistriyèl nou wè de tanzantan k ap gen plis sekirite. E sekirite yo kanpe king a la ganach. Donk si w pa gen badj, si w pa idantifye, w pa ka antre anndan. Se desizyon direksyon jeneral la k ap eseye pran plis kontwòl nan zòn sa a pou kapab mete ti anplwaye yo an konfyans. Maten an, si w ap soti nan sid kapital la, maten an, si w ap soti Leyogàn, Gran Gwav, ou kapab pase san pwoblèm, e Maryani, Bòdlo, Fontamara, e Matisan, w ap rive Pòtay Leyogàn. Men maten m te fè ti remak nan zòn sid kapital la, Pierre René. Donk nan lè n konn pase yo, nou konn wè moun yo konn soti yon ti kras pi bonè. Donk maten m te wè yon ti kras tann. E m te remake, donk moun yo, yo menm yo te prèske anvi tann solèy la leve anvan yo pran wout la. Maten an, si w ap soti zòn Pènye, ou kapab desann san pwoblèm bon maten an bò Kafou Akademi. Kafou Akademi, w ap pase dirèkteman Tansèl Kòlèt devan ponp DNC a pou al tonbe dirèkteman Kafou Fleryo. Kafou Fleryo a Kwadèboukè kapab rive san pwoblèm pou maten an. Maten an nan Kafou Marasa, ebyen nou te remake tou machin ki te sipoze chaje pou al Kwadèboukè yo, ebyen yo menm yon ti kras anvi tann solèy la leve. Donk kèk kote nan Kwadèboukè maten an nou konn wè moun yo konn soti pi bonè, nou te wè moun yo yon ti jan kanyank kanyank e gen kote nou pa t prèske wè moun ditou nan zòn sa a. Men nan moman m ap pale w la la a, gen anpil moun nou deja kominike avèk ki fè konnen chofè yo kòmanse mete tou deyò. Moun yo ap veye kote y ap met pye yo, jan n toujou di yo. Sitou Kwadèboukè ki te antre nan sèn nan ayè, se yon veritab pwoblèm. Men maten an, si w ap soti Kenskòf, si w ap soti Kenskòf, ou kapab pase pa Fèmat, ou desann Laboul, Pèleren, Pèleren 5, ou desann san pwoblèm pou maten an. Ebyen, zòn mache Tèt Dlo, ti machann yo kòmanse mete atè, menm jan ak mache Kokoye, mache Telele, ti machann yo, yo menm tou, yo kòmanse mete atè nan Petyonvil kote plizyè ajan lameri, yo menm yo kòmanse ap wè kòman y ap kòmanse ak mouvman netwayaj la, menm jan avèk Channmas, w ap desann dwat, nou te remake 2 ajan lameri yo menm ki te kòmanse bale, wè kòman y ap kòmanse pwòpte eskanp figi Pòtoprens. Maten an, si w ap soti Jeral Batay, si w ap soti Jeral Batay, w ap pase dirèkteman sou wout ayewopò a, devan ministè sante piblik ki toujou lanse yon apèl bay otorite pou kapab netwaye anfas la, kote fatra a bay anpil pwoblèm e prèske pran lari a. Sa pa anpeche plizyè ti machin kòmanse pase pou rive dirèkteman bò 3 men. Bò 3 men kote plizyè lòt machin ak machann yo menm yo kòmanse okipe espas yo. Men sa pa anpeche plizyè lòt machin tou kòmanse ap pase san pwoblèm nan tèt pis la kote gen yon pwen fiks k ap eseye akonpaye popilasyon an. W ap pase dirèkteman sou pis la devan konplèks medikal Sante Pam, lopital kiben yo, pou al tonbe dirèkteman bò Ma Drapo a. Bò Ma Drapo a, w ap vire, w ap tonbe bò baz Simo a. Bò baz Simo a, plizyè ti machann yo menm yo kòmanse desann bis Kwadèboukè yo. Fò m di w sa, se la tou y ap tann solèy leve pou y al pase swa zòn Ame di Sali oubyen pou al desann Aviyasyon. De Kafou Aviyasyon, gen ti kamyonèt k ap pase pou ale jiska Gran Ri. Men lè moun yo ap rive zòn mache Tèt Bèf, yo toujou veye kote y ap met pye yo. Ant mache Tèt Bèf ak Ri Sen Maten, moun yo ap eseye veye kote y ap met pye yo. Men e kòman sa ye? plizyè ti machin aviyasyon kòmanse kanpe ap chaje. Gen k ap monte Dèlma, gen k ap pase pa wout nasyonal nimewo 1 an, ki ap tounen pou y ale Bon Repo san pwoblèm pou maten an. E maten an, sou gran ri, plizyè gwo bis kòmanse ap chaje pou ale nan peyi m Jeremi, alòske Pòtay Leyogàn anpil ti bis deja kite pou ale Jakmèl ak bis ki kite pou ale Okay. Men maten an, si w pral Jeremi tou klimatize, se nan Inyon Bis ak Dieu qui décide ou kapab rive san pwoblèm pou maten an. Nan menm zòn Inyon Bis la tou gen bis talè konsa ki pral eseye chaje pou Repiblik Dominikèn. Men nan Petyonvil kòman sa ye? E plizyè moun k ap pase pa Ench pou y ale dirèkteman Okap e kapab pran machin anndan simetyè Petyonvil la. Machin sa yo ki te konn chaje deyò simetyè a, yo pa chaje ankò. Meri Petyonvil vle Petyonvil pwòp, li mande chofè yo pou yo antre anndan simetyè a. Donk se anndan simetyè a tou si w pral Okap ak Gonayiv ou kapab pran machin san pwoblèm pou maten an. Kòman sa ye nan 43 29 77 40? Kisa oditè yo voye di jounal Premye Okazyon? Ebyen se nan espas sa a peyizan yo pwofite pale avèk direktè jeneral, prezidan, premye minis sou plizyè pwoblèm k ap ravaje zòn yo. Genyen direksyon imigrasyon Taba donk ki mande tout moun ki te fè paspò e ki pa reklame yo al reklame paspò yo, paspò yo pare. Donk direksyon imigrasyon Taba di gon kantite paspò ki pare. An menm tan, gen moun ki bezwen fè kat elektoral chak wikenn, chak samdi, chak dimanch, chak jou tou ou kapab al fè kat la nan meri Taba, nan lokal meri Taba kote y ap fè kat elektoral. Donk pou moun ki bezwen dirèkteman al fè kat yo, gen kat ki disponib nan lokal meri Taba. Donk ou kapab al fè kat la san pwoblèm, gon biwo e ONI la k ap ba w kat la san pwoblèm. Menm jan gen anpil moun tou k al fè kat la nan otèl Kingdom, kote gen kat ki disponib nan zòn sa a. Donk moun yo ki dwe al reklame kat yo. Genyen plizyè paran prizonye nan peyi Dayiti ki ekri nan 43 29 77 40 lan, ki mande pou responsab APENA kapab tounen avèk bon jan desizyon pou egzije tout prizonye mete inifòm. Depi w pa an gadavi, depi w soti an gadavi pou al nan prizon, fòk yo mete inifòm sou ou. Donk fenomèn prizon kraze a sa bay anpil pwoblèm. Donk yon fason pou kapab idantifye tout prizonye san ka ta gon pwoblèm. Alòske gen anpil moun tou nan sosyete a ki denonse lefètke telefòn fè kenken nan APENA yo, nan prizon yo, se yon veritab pwoblèm. Prizonye fè videyo kòl jan yo vle, pale sou Messenger, WhatsApp, Facebook, sa se yon veritab pwoblèm. Kominikasyon an twò klè ant bandi ak bandi nan lòt katye popilè yo, e l twò klè ak bandi a lòt moun. Paske gen denonse tou komès padap k ap fèt nan prizon nan peyi Dayiti, se yon veritab pwoblèm. E sitwayen sa yo denonse, donk yo menm tou yo pa alabri. Donk nou sonje sa k te pase ayè anndan prizon Kwadèboukè a. Gen. Joseph li mouri avèk plizyè bal. Sa pase nan prizon an, donk se li ki te responsab prizon an. Ou sot di la, donk apa Arnel Joseph ki sove, genyen plizyè lòt bandi ankò ki selon enfòmasyon nou dispoze ta sove, kouwè Bout Janjan, Kilikou, Sévère avèk tout on frè li ke lapolis te arete nan Kwadèboukè ki ta sove. Nou bay li o kondisyonèl. Genyen Yonyon ki te chèf 400 Mawozo ki ta sove egalman e genyen Ti Papi ki li menm tou ta sove. Donk prizon Kwadèboukè a te genyen anpil chèf gang, anpil mesye ki te gen zam nan men yo, ki te konn itilize zam nan men yo, ki yo menm te twouve yo nan prizon sa a ki rive sove. Pandan tout jounal la, n ap vini avèk lòt detay sou, antouka, evazyon prizon sivil Kwadèboukè a ki kenbe aktyalite an. Men n ap vini kounye an avèk yon repòtaj Marc Gerson Philistin ki li menm te sou plas pou t al gade kouman sa t ap fèt, kote prizonye t ap kouri nan videyo amatè nou wè k ap sikile yo, gen moun k ap mande met prete yon pantalon, genyen ki ap kouri avèk sapat nan men yo, wè, gen yon prizonye mwen wè ki pa menm ka kouri menm, pye misye wa di se moun ki gen pwoblèm anba pye, men kanmenm, men sitwayen k ap filme a, donk pase pou l ta fè yon beya, pou l ta kenbe nèg la, remèt li bay lapolis, wè, l ap di misye, men si w ap sove, sove non, ou konprann, si w ap sove, sove non. Donk, san l pa konnen èske se yon gwo bandi ou pa, ki petèt ka retounen vin tiye l li menm oubyen tiye yon pwòch li aprè, men l pito ede l sove, pwobableman san l pa menm konnen kiyès li ye. Donk, sitiyasyon prizon Kwadèboukè an yè ki te kreye gwo panik nan komin sa a nan mitan jounen an. Polisye nan tout inite nan lapolis lan te oblije entèvni pou nan perimèt prizon an pou pèmèt lòd retabli nan sant kaseral sila. E nou di l deja, Anel Joseph ki li menm sove nan prizon sivil Kwadèboukè a. Dayè nan videyo ki t ap sikile anvan sa, Anel te di li p ap ret nan prizon. Li p ap rete nan prizon e de fèt li gaye dan lanati depi yè. E se pa premye fwa Anel Joseph sove nan prizon, li te nan Penitansye Nasyonal e se konsa l kite Penitansye Nasyonal, donk nan yon evazyon spektakilè, Anel Joseph ki gen repitasyon nan kouri kite prizon, Anel Joseph ki gaye nan lanati, kouwè l ye la a, e gon imaj nou t ap gade, men se te difisil pou n te entèprete l. Dayè, imaj kamera yo genyen yo. Bon, si yo genyen, wè, si yo genyen, paske pakè Pòtoprens pa gen kamera. Wè, pakè Pòtoprens pa gen kamera siveyans, se sa k fè yo te kase pakè a la pou yon pakèt. Donk, yo pa gen moun ki ka retrase l. Wè. Menm jan. Prizon ki koute 5,6 milyon dola kanadyen. Wi, men ki al fèt nan mitan yon mache piblik. Yo te inogire l 28 oktòb 2012 e yo te fè prizon sa a an repons a sitiyasyon penitansye nasyonal la ki te deja debòde. Donk, valè tè k gen an Ayiti. Nou pral wè prizon sa a pa pral pran prizon sa a ki te fèt pou resevwa 768 detni e jou l kraze a, l te genyen plis pase 1000 detni, n ta di 1542 detni. Donk se sa yo te wè nan lis apèl yè jedi a. Donk nou kab konprann se te menm pwoblèm nan. Wi. Prizon k ap fèt, ki kote lè nèg yo sòti, yo melanje a tout ti machann ki nan lari a. Yo pran tout chofè taksi moto, yo melanje avè l, epi. Men nan ki prizon yo te bay inifòm nan? Paske gen yonn nan prizon yo m te gade detni yo, yo te gen inifòm. Edo penitansye. Se penitansye nasyonal. Non, non, non. Bon, sa nèg yo. Non, men Kwadèboukè, non. Paske Anel la, lè l t ale nan prezante nan pakè a dènyèman, misye te gen bèl djin li, mayo nan stil li sou li. Misye te byen fre dayè. Wi, bon. Donk misye gaye nan lanati. Misye gaye nan lanati e li pa sèl moun ki gaye nan lanati. Genyen plis ke yon karantèn, selon enfòmasyon lapolis dispoze. E nou sot wè kèk nan moun k ale yo, e se pa nenpòt bandi k ale, se de gwo bandi notwa. Men. Rapò a sous yo ki ap bay enfòmasyon yo, sitou sou moun ki sove yo. Wi, mèsi anpil Theriel. Donk n ap eseye gade plis, se poutèt sa n ap eseye rejwenn pòtpawòl lan ki li menm ta ka konfime ou enfime pou nou ansanm enfòmasyon k ap sikile yo, sitou konsènan 2 gwo prizonye ki ta sove nan prizon Kwadèboukè an. Pa egzanp, gen nan prizonye nou site yo la, ke yo di ki ta de preferans Akayè, wi, se sa, Akayè, oubyen Penitansye Nasyonal. N ap pral verifye sa e gon nòt OPC sòti, men ki pa mansyone, bay twòp detay, sou sa ki pase a. Men yo pale tout de premye eleman enfòmasyon ke yo genyen. N ap vini avèk nòt sa toutalè. N ap pral eseye fè kontak avèk, pa egzanp, Fondasyon Je Klere ou RNDDH pou konnen èske yo deja genyen de eleman anplis sou sa ki pase yè nan prizon sivil Kwadèboukè a. Men ann al retwouve Marc Gerson Philistin pou repòtaj sa a ki li menm te sou plas ozalantou prizon sivil Kwadèboukè a. E ki deja retounen nan komisarya Kwadèboukè a, men pou kounye la, se operasyon k ap fèt, vwala. Tout zam ap tire yo. Li potko menm midi nan prizon sivil Kwadèboukè, sitiyasyon an mangonmen. Bal ap tire, polisye dezame, direktè prizon an atè ak yon bal nan tèt. Alaso, prizonye ap grenpe mi. Ansyen chèf gang Vilaj de Dye, Arnel Joseph, lage pye l, yon M4, yon 9 milimèt nan men l, selon enfòmasyon yo. Nouvèl ki t ap fè laviwonn rezo sosyal yo, ou te ka tande vwa sa a k ap mande sekou. Moun ki gen nimewo CAO, rele CAO, rele radyo mezanmi, m pa kapab non mwen menm. Wi, plizyè inite nan lapolis la deplwaye nan Kwadèboukè pou bouske prizonye ki evade. Nan lekòl Notre Dame du Rosaire ki twouve l anba bab prizon an, se te kachèt prizonye. Lapolis arete anpil ladan yo. Tante sove, tonbe anba bal nan la. Pa gen souf ankò. Evade sa pran 2 bal nan prizon an pou enplikasyon. Kote m pa ka kanpe. Men papye dispansè a, se yon anemi m genyen wi. Se yon pwoblèm anemi m genyen. Yon pwoblèm tire sou mwen. Non m pa konn kiyès ki ban m bal non. Wi se yon prizonye m ye. E poukisa w te nan prizon? Pou mèt. Mèt, ou te tiye moun? Wi. Konbyen moun ou te tiye? Yon sèl wi. E pa pou di. Pandan fouy yo ap rapousuiv nan tout zòn ki anviwonnen prizon an, anndan selil yo gen prizonye ki toujou ak zam nan men yo. Ajan PNH yo pa gen kontwòl prizon an, penetrasyon an demare. Prizon an pou stope. Poko. Materyèl pou monte fim pa bò isit, se yon senp planifikasyon. Macguerson Philistin. Philistin pou repòtaj sa ki. H. Polis nan nivo la. Koulye a nou rive jwenn finalman Guerrier. Non, nou poko jwenn pòtpawòl lapolis. Ofis pwoteksyon sitwayen mete deyò tout swit aprè ensidan sa. Nan Kwadèboukè epi ki eksprime preokipasyon l fas ak grèv san limit asosyasyon majistra yo. Dabò, Ofis pwoteksyon sitwayen di li aprann ak anpil doulè, donk ke prizon sivil Kwadèboukè an, li te fè objè de yon evazyon spektakilè nan jounen 25 fevriye 2021 an, swit ak yon gwo tansyon ki te genyen nan anndan prizon sila a. Donk, wi, anndan prizon sila a, premyè enfòmasyon yo fè eta de yon dizèn detni ki ta gentan franchi mi batiman sa a, selon yon sous pwòch ensi direksyon an. Toujou selon menm sous lan, enspektè divizyonè Paul Joseph Hector, direktè prizon an, li mouri e se detni yo ki ta touye li. Ann atandan yon bilan detaye de ensidan regretab sa a, ke direksyon administrasyon penitasyè lan ap gen pou founi, Ofis pwoteksyon sitwayen mande ak otorite polisyè e jidisyè yo pou adopte tout dispozisyon nesesè yon fason pou evade yo kapab repran evade yo e replase yo nan selil yo pou reponn kesyon, reponn zak yo konfòmeman ak lalwa. Yon lòt kote, OPC di l sezi okazyon sa pou eksprime preokipasyon li swit ak grèv san limit diferan asosyasyon majistra yo lanse, sa ki vin anplifye, ki ogmante fenomèn detansyon prevantiv pwolonje an e kondisyon detni yo ki te deja pa t bon ditou nan prizon oubyen nan ansanm sant kaseral peyi an. San li pa vle pwononse l sou motif jistifye ou enjistifye mouvman grèv sa a, OPC raple swivan enstriman pwoteksyon dwa moun yo, Enben, tout moun ki prive de libète yo gen dwa pou ke yo kapab tande yo avèk garanti nan yon delè rezonab pa yon jij oubyen yon tribinal konpetan, endepandan e enpasyal ki etabli, lalwa etabli, pou kapab deside sou akizasyon ki genyen kont yo an matyè penal. Donk, OPC, ankò yon fwa, ki li menm pale de grèv ilimite ki genyen nan prizon yo, ke asosyasyon majistra yo lanse, ki ap genyen konsekans sou kesyon ki ap ogmante detansyon prevantiv pwolonje an, men tou sou sa ki rive nan prizon sivil Kwadèboukè a, kote genyen detni ki mouri e pami yo genyen responsab prizon an, enspektè divizyonè Paul Joseph Hector ki mouri, san konte plizyè prizonye ki sove. Donk, vwala pou premyè nòt Ofis Pwoteksyon Sitwayen sòti sou evazyon ki fèt nan Penitansye Nasyonal lan. Ann atandan lòt enfòmasyon vini, men nou kontinye ap fè kontak avèk pòtpawòl lapolis lan, Garry Desrosiers, pou nou kapab konnen kouman sa ye. Ann atandan nou genyen lòt enfòmasyon sa yo, fò n di jounen ayè a te genyen plizyè brakaj ki anrejistre, anpil moun ki, ou plizyè moun nou ka di ki t ap soti labank rapòte yo pran lajan sou yo e se ka sitwayen sa Mackenson Saint-Cyr ki se yon etidyan an katriyèm ane nan inivèsite Leconte ki t al fè yon tranzaksyon nan yon bank sou Turgeau a e nan moman li t ap soti labank, bandi te kwaze l nan ri Denkonb. Malerezman, li pèdi lavi li e nou genyen 2 pwòch li avèk nou. Se sè li, m pa konnen pou lòt la, donk yo an estidyo avèk nou pou pataje avèk nou dram sa a. Medam, bonjou, kòman sa te pase? Bonjou. Mackenson Saint-Cyr se an katriyèm ane jeni sivil e Leconte. Li t al chache yon kòb pou li te ka ale nan yon chantye ki ap fèt Jakmèl. Li rive nan bank Turgeau epi li di l ap fè yon tranzaksyon de bank a bank, l ap voye li nan CAM pou li ka al pran li Jakmèl. Bank lan di twòp kòb, yo pa ba l pase. Li di ebyen l ap oblije mete l sou kont li ankò, l ap pran l lè l rive Jakmèl, yo pa dakò ankò. Epi se te yo de enjenyè ki te nan machin nan, lòt lan di ke kòb la vin cho nan men yo, epi y ap chache yon lòt bank pou yo voye l. Lè yo rive nan ri Denkòb lan, yo wè, li di li pa wè kiyès, si se a pye, si se moun sou machin, si se sou moto, epi katouch ap tonbe sou yo. Yo tire 11 katouch sou machin nan, epi frè m lan pran 5 nan do. Li rive Sen Jozèf, pa gen doktè. Li rive Kanapevè, li mouri devan Kanapevè lan. Se yon jèn gason 32 zan, pitit de malere, malere. Manman m se yon machann fritay ki fè tout vi l ap vann fritay. Lè n ap touye moun yo, mezanmi, nou pa konn kiyès n ap touye. Pafwa, nou panse se moun ki gen kòb. Se yon bann malere ki fè efò avèk pitit yo, ki pa vle pitit yo pase menm mizè avè yo. Papa m se yon chofè, manman m se yon machann bannann. Sèl grenn pitit gason nan fanmi an, senk fi, sèl grenn frè nou genyen, yo pran nan men nou. Ou di ke misye te enjenyè, non? Li an katriyèm ane. Katriyèm ane, ok. Men li te gentan jwenn yon ti kote l ap degaje l, l ap. Non, li konn, li gen yon zanmi l ki konn al travay, li konn al avèk zanmi an, epi, kòm li an katriyèm ane, epi papa m se chofè nan leta, papa m di, e, papa m toujou ap chèche, papa m te chache yon, papa m fè l fè yon bagay ki, ki rele, papa m fè l fè yon fim, li bay fim lan non ki rele Dekò Saint-Cyr, paske nou se, nou, e, se la famille Saint-Cyr, epi pou l te ka. Lè pou l ka e fè ti travay toujou an atandan pandan l poko e tèmine. Epi se la papa m vin kwaze yon enjenyè nan travay li an, papa m ap esplike sa, enjenyè a di, an pitit mwen gen fim epi m jwenn yon kontra m bezwen yon moun ki gen fim, li di ebyen n a fè l a nou de. E papa m dakò, papa m prezante li e zanmi an ki nan travay li an, epi yo ale Jakmèl, yo fè 2 jou, epi yo ba yon chèk, epi yo depoze chèk lan nan BNC toujou samdi. Yo te gen pou yo te vin pran l, epi lè y al pran l, se sa ki pase. Te gen yon moun ki te akonpanye l nan machin nan, Wi, se te yo de. Misye soti blese. Li pran de katouch. Youn pase anlè tèt li, lòt lan nan lestomak li oubyen nan bra l, m kwè. Donk bandi yo rive sou machin nan, siman yo t ap swiv e yo tire san okenn echanj, yo pran kòb la y ale. Wi, se te yon machin leta ki te nan men yo, m pa konn si se paske yo panse machin leta gen zam ladan l. Yo, premye sa yo fè se tire san yo pa mande kòb la. Se lè yo fin tire, yo ouvè machin nan epi yo di ban m kòb lan, yo pran kòb lan. Se konbyen bandi konsa? Moun nan pa idantifye paske moun nan di E li, ou konnen pran de katouch, li kouche, li pa idantifye konbyen moun. E sa pase gwo lajounen nan ri Dèkonb lan? 11 è nan maten. E kòman w te resevwa nouvèl la? Kòm paran m ap travay nan biwo an tou, e nan biwo a papa m, e papa m tande. Papa w se enjenyè? Non, papa m se chofè biwo an. Papa m tande ke lòt enjenyè an pran katouch, papa m di, men pitit mwen te avè l, èske l gentan deplase? Epi yo konn papa m nan laj, papa m 70 an. Pitit frè m nan se te tout espwa papa m. Epi papa m, yo konnen, yo gentan konnen l mouri, yo di papa m, m pral depoze w epi nou pral gade sa k pase nan lopital lan. Epi lè yo vin depoze papa m, papa m di jamè, papa m di l poko janm ap rele frè m lan pou l pa reponn li paske li se yon moun ki vrèman janti, ki soumi avèk paran l. Epi papa m di sa ka pase konsa, manman m di piga, yo panse w granmoun li mouri non. Kounye a papa m di ban m eseye rele ankò. Papa m rele, yo di papa m, papa m di lopital lan, yo di wi fò w ta vin yon moun. Manman m di li mouri? Yo di m pa ka bay manti. Mackenson Sincère mouri. Yon moun ki pa janm gade moun nan zye. Se yon moun ki tèlman dou. Antanke gason, nan zòn bò lakay mwen, gen moun ki di sa pa yon gason. Ki pa janm nan kont avèk moun. Tout granmoun se matant, tonton. Pa gen moun ki ka pran nouvèl sa. Paske, yo di yon lòt moun te ka mouri pa katouch men se pa frè m nan. Moun ki pa janm gen kont avèk moun. Ok. Ou se yon lòt sè? Wi. Ou te vle ajoute, non? Non. Vwala, donk, fanmi an ki toujou sou chòk, en, e aprè dram sa. Donk, koulye a, nou vle kisa adrese nou a? Vle pou frè m nan jwenn jistis li, paske frè m nan pa fè anyen, frè m nan pa yon mechan, li pa fè anyen, li pa tout, e jan peyi an ye a, se pa frè m nan ki mete l nan sa, frè m nan se yon piti malere, li menm tou, li t ap viv ladan l, poukisa li arive pèdi lavi l jèn konsa ke tout efò l fè nan vi l pou l etidye kounye a pou jodi an se papa m k ap antere l olye pou l ta antere papa m. E nou se yon fanmi de konbyen nou? 6, 5 fi, yon frè, yon sèl grenn frè la. Misye te gen pitit? Non, pa gen pitit, toujou di anvan li gen pitit fò li ap travay. Malerezman li ale li pa kite menm yon pitit pou nou ta konsole nou. Nou pèdi, nou pèdi nèt. Dakò. Aktyèlman la li nan mòg. Vwala. Mackenson Sincere, li gen 32 lane, donk li viktim madi 23 fevriye a nan zòn rue d'Encombre, se sa? Pandan li t ap sòti nan BNC Turgeau a, kote bandi yo pa rive idantifye ba li plis pase 5 bal. Mèsi anpil. Kouraj. N ap pral. Wi, Galvès, w ap pale nou de fineray. Yè, te gen, nou te fè yon nan otèl Kinam 2. Nou te resevwa moun ki pa t kapab ale nan antèman konsil la, Pierre Marcellus. Ebyen, demen si Dye vle, se antèman Lestè, vè lèzè di maten. Alò, si gen yon zanmi, bon, ki vle al nan dènye omaj Lestè, ap mye. E nou konnen kòman dam nan pase nan 40 B. Ebyen, bon, se te yon bon zanmi m. E l ap toujou rete zanmi m, malerezman, Pierre. Ebyen, demen si Dye vle, se ap antèman Pierre Lestè. E tout zanmi ki t ap akonpanye nou, n ap la nan antèman. Epi Lestè, demen si Dye vle. Antèman ap fèt Lestè. Lestè, wi. Se pa sèlman yon zanmi, m kwè se te yon vwazen tou. Bon, m di w se zanmi, se tankou yon frè m, wi. Sa fè m pa vle pale de sa, men kanmenm. Se trè regrete, ebyen, Pierre ki ale, Pierre ki ale, ki kite manje sou tab lakay mwen. Pierre ki ale, bon, san malad, san anyen, ki disparèt. Demen si Dye vle, se antèman Pierre Lestè. Dakò. Wi, nou pa pito pale twòp, Galvès, paske m santi ankò emosyon nan vwa w. E nou aprann genyen John Sena Mondésir ki se chèf gang Galèt lan ki sove. Donk Galèt se nan Taba, sou komisarya Kazo te arete l nan zafè kidnaping. Gen enfòmasyon tou k ap sikile kòmkwa Koulikou, ki te chèf gang yon katye nan Okay ta sove, men nou pa konfime enfòmasyon sa avèk komisè gouvènman Okay la. Nou prale Okay kote y ap pale tou de ensekirite, ensekirite ki ap vale teren nan twazyèm vil peyi a. Bandi moun pa rive idantifye touye ak bal ayè jedi 24 fevriye 2021 an nan aswè Etzer Henry, yon jèn gason 35 lane. Sitiyasyon sa a li pase nan blòk Vènè 1 nan twazyèm vil peyi a, Okay, jan nou di l deja, e viktim nan ki se moun Jakmèl t ap travay nan yon ONG entènasyonal, se si daprè komisè gouvènman Okay la, mèt Ronald Richemond, gen yon ankèt ki deja louvri sou zak sasinay sa a. Repòtaj depi Okay, Valens Georges. Efektivman, bandi yo pa rive idantifye touye avèk yon bal nan do Etzer Henry, 35 lane. Zak sa a pase nan Vènè 1 nan vil Okay, bò 8 è nan aswè mèkredi 24 fevriye 2021 an. Viktim nan te yon jèn gason, yon agwonòm ki t ap travay nan SECI, yon ONG entènasyonal e li se moun Jakmèl. Bandi yo, ki pa idantifye, te pran moto enstitisyon sa ke viktim nan te avèk. Aprè konsta, otorite yo te bay kò a nan yon mòg prive. Yon ankèt ouvri, selon komisè gouvènman Okay lan, mèt Ronald Richemond, ki li menm te sou plas, ki di zak sa revòlte l. Kou sa yo frape nou jis nan zo, paske nou pa aksepte de pèzib sitwayen ki pa gen anyen pou yo wè avèk banditism ap viktim de banditism. Sa vle di zak sa yo frape nou. Malfra yo, chevalier de nuit yo pa chome paske yo gen zam nan men yo, paske dezame pa janm fèb. Donk li pa yon sekrè pou pèsòn ke jan de zak sa yo ki fèt a pwoksimite de mache jedi, donk se yon ansanm de kriminèl, de bandi ki loje anndan mache sa. Ki pataje kalako, ki pataje refèt, k ap fè jan de aksyon sa yo. Chèf pakè a pi devan mande fòs lòd yo pou ogmante patwouy yo nan zòn sa yo ki pa gen prezans lapolis ditou. Mèt Ronald Richemond, nan sans lan, di pral chita avèk chèf polis la nan rejyon an pou ta pèmèt gen patwouy ki pase nan zòn sa yo pi souvan. Lapolis fòk li pran responsablite l pa rapò a patwouy yo l sipoze entansifye nan zòn ki rekile yo, notamman kote nou ye la, Vènè ki elwaye n de vil la, Kalako, zòn sa yo fòk patwouy yo, yo menm yo pase pi souvan. Se paske patwouy yo, yo menm yo pa pase nan zòn sa yo ki fè bandi yo y ap fonksyone lib e lib. Chèf pakè a raple bandi ki toujou kache nan fènwa akoz kouran ki pa genyen lè zak sa yo konn ap fèt ant 7 è e 9 è, okenn arestasyon ni sispèk pou le moman. Divès moun deja viktim zak bandi nan menm espas sa a ki se Vènè 1. Avan dènye ka a, se te yon fiyèt 14 lane ki te pèdi lavi l anba bal poutèt li te refize bay yon telefòn ki te nan men l. Vil Okay, Valens Georges, Caraïbes FM. Mèsi anpil, Georges Valens. Se konfime, ansyen senatè Nenel Cassy pa deside reponn konvokasyon Direksyon Santral Polis Jidisyè, DCPJ, ki fikse pou jodi an, daprè avoka ansyen senatè Nip lan, Mèt André Michel, pwosedi ki trase nan sans sa a pa respekte. Pòtpawòl Sektè Demokratik ak Popilè a soulinye absans 4 eleman kle ki ta dwe respekte nan kad konvokasyon, nan kad yon konvokasyon, men ki pa mansyone nan envitasyon sa a. Mèt André Michel fè konnen yo deja ekri DCPJ pou klarifye motif konvokasyon an. André Michel te nan mikwo Reginald Rémy. La prétendue convocation du sénateur Cassy, m vle presize qu'il n'y a pas encore de convocation au regard de la procédure. Poko genyen konvokasyon. Gen dwa pral genyen konvokasyon, men poko genyen konvokasyon. E sa, je regrette de le dire, lè m gade sa DCPJ voye l rele konvokasyon an, m gen enpresyon se Jovenel ki pwofesè nèg sa yo. Lè DCPJ, kòm la police judiciaire, ap konvoke on sitwayen, kèlkeswa le citoyen, gen 4 eleman ki dwe rantre nan konvokasyon. Premye bagay, DCPJ, li fèt pou l di kiyès ki mande l fè konvokasyon an, kiyès ki ba l otorizasyon pou l fè l. Èske l ap aji dans le cadre d'une commission rogatoire du cabinet d'instruction? Èske l ap aji conformément à la demande du parquet? Se premye bagay. Dezyèm bagay ki dwe nan konvokasyon an, fòk DCPJ di nan kad ki dosye, ki dosye k ap trete. Twazyèm eleman ki dwe nan konvokasyon an, fò DCPJ di a ki tit li konvoke moun nan. Èske se a tit de temwen? Èske se a tit d'inculpé ou de prévenu? Èske se a titre de victime? E katriyèm eleman ki dwe rantre nan konvokasyon an, fòk DCPJ raple moun nan dwa ke l genyen pou l fè l akonpaye d'on avoka. Sa vle di, si yon moun nan DCPJ pa ka fè yon konvokasyon ki gen 4 eleman sa yo ladan l, sa vle di ou se yon nèg ki pa janm nan lekòl DCPJ, paske se Jovenel ki pwofesè nèg sa yo. Voilà pourquoi, analysant la convocation du sénateur Cassy, la prétendue convocation, nou konprann ke poko gen konvokasyon. Nous avons écrit à la DCPJ pou n di yo, 1, di nou nan kad ki dosye, di nou a ki tit, èske se temwen, enkilpe, viktim, di nou sou baz ki otorizasyon. Est-ce qu'il y a une commission rogatoire du cabinet d'instruction? Est-ce qu'il y a une demande expresse du parquet? C'est comme ça que ça se fait dans tous les pays du monde. Paske ou pa ka annik rete konsa, ou konvoke yon sitwayen, epi ou di l desann nan DCPJ. Bon, lè l desann, ou pa di l nan ki dosye. Talè ou pral di, monchè, e ou konnen w te renmen a ti dam sa, etsetera. Ou konnen ti fi sa w te bat li, ou konnen etsetera. Ou konnen yo di w te vòlè yon plim, ou konnen w te vòlè yon kabrit. Ce n'est pas sérieux. Voilà pourquoi nous avons demandé à la DCPJ d'être précise dans sa convocation. C'est-à-dire que kiyès ki ba w otorizasyon konvoke? Est-ce que vous agissez sur la base d'une commission rogatoire du cabinet d'instruction? Est-ce qu'il y a eu une demande expresse du parquet, puisqu'il n'y a pas de flagrance? Quel est le dossier? Ki dosye l ye? M pa konnen, m pa ka al kon yon bòkò pou bòkò a di m men ki dosye k ap trete pou l gentan di m sa pou m di. Je dois préparer ma défense. C'est un principe. A ki tit ou konvoke m? Èske se kòm temwen? Èske se kòm enkilpe? Èske se kòm prevni? Èske se kòm viktim? E fò w raple m dwa ke m genyen pou m fè m akonpaye d'on avoka. Fort de tout ça, nou di mesye DCPJ yo, écoutez, 1, 2, 3, 4, voilà ce qu'il faut faire en la circonstance. Nous attendons la DCPJ. N ap tann yo voye nan kabinè a, kisa bagay la ye, pou nou konn kisa. Ou pa ka rele m, ou pa di m kisa ou pral diskite avè m. On ne convoque pas un citoyen de cette nature. DCPJ genyen jiska demen maten pou l voye di nou de quoi s'agit-il. Paske ou pa ka konvoke yon nèg pou pa di l pou kisa ou konvoke l. Ou genlè pa konprann. Bon, enspektè DCPJ yo ki pa bezwen tann ansyen senatè a pou jodi a, piske avoka a di yo pap mete pye ann atandan DCPJ di klèman poukisa yo konvoke ansyen senatè a. Ansyen senatè a ki fè konnen li pap ale nan mawon epi ni li pap pran nan entimidasyon ekip ki sou pouvwa a, Nenel Cassy. Fè konnen yon lòt kote se pou konviksyon politik li pouvwa an plas la pèsekite l. La, l ap pale de pèsekisyon politik. Manm sektè demokratik ak popilè a fè konnen li p ap kanpe nan batay l ap mennen pou dechouke ekip Jovenel Moïse sou pouvwa. Ansyen senatè Nenel Cassy nan mikwo Réginald Rémy. N ap di pèp ayisyen, sa k ap pase anndan peyi a, nou konprann li. Moun ki fè istwa yo konnen l deja. Men yon bagay ki enpòtan pou n note pou mwen, sè ke jodi a, pèsekisyon politik la, tout moun denonse l. Mwen menm patikilyèman, mwen jwenn sipò pèp ayisyen e m jwenn sipò tou tout opozisyon an. Tout moun nan opozisyon an rele m. Yo di m yo solidè ansanm avè m. Menm moun ki pa nan politik, yo rele m pou yo pote solidarite yo ban mwen nan batay sa ki se batay pèp la. M ap asire yo e m ap asire pèp ayisyen ke mwen menm k ap pale la avè nou, mwen klin. Nou wè tout fil pèsekisyon yo. Mwen pa gen anyen pou m pè. Mwen p ap pè. M p ap janm pè. Se poutèt sa m ap di, sekirite m, se pèp ayisyen k pou ede m ladan. Se pèp ayisyen k pou ban m sekirite. Paske jodi a, m s on viktim. M s on viktim de pouvwa sa. E tou resamman, nan Dèlma 40 B, plan an se te asasinen m. Bondye pi gran. Jodi a, viktim nan gon tretman pou yo ba li. Antanke viktim, m gon tretman pou yo ban mwen. E m kwè ke avoka m yo, y ap kontinye fè travay yo. E nou menm, n ap kontinye akonpanye pèp la, paske mwen p ap mawon. Mwen pa fè anyen pou m mawon. Mwen pa fè oken krim pou m mawon. M pa fè oken zak pou m mawon. Mwen pa fè anyen. M de fwa senatè, mwen fè djòb mwen byen. E jodi a, m ap goumen nan opozisyon, mwen goumen pwòp, paske n s on opozisyon demokratik ki ap aplike lalwa e ki ap mache sou règ demokrasi yo. E se sa nou genyen. Se sèvo nou k ap travay anndan opozisyon avèk lalwa. Kou sa yo p ap pase. Yo p ap pase. DCPJ, konfòme w. S on dosye ki nan men w, klè di ki dosye l ye. Se lajistis k ap tranche sou li. Avoka nou, nou menm, n ap reponn devan lajistis nòmalman, avèk tout garanti konstitisyon e lalwa ba nou. E jodi a, batay k ap fèt la la a, se batay pou chanjman. Li pa ka kanpe nan wout. Batay la pa repoze sèlman sou do m. Li repoze do sou tout moun k ap goumen. E jodi a, nou wè tout vwa ki leve pou di otan, pou di se twòp avèk pèsekisyon politik. Paske se yon batay ke n ap fè pou libere pèp sa a. Kesyon sa a, li pa nan men m ankò, se nan men avoka m avèk pèp ayisyen ke l ye. Nou pa fè anyen pou n al nan prizon pandan ke n pa pè prizon. Nou pa fè anyen pou n al nan prizon pandan ke n pa pè prizon. Paske se nan batay ou ye. Lè w nan batay, fò w prepare w pou tout sa k ka rive. N ap fè yon batay pwòp, yon batay demokratik. Se sèvo nou, lalwa ki bousòl nou. E n ap rete ladan. Malgre tout pwovokasyon y ap fè. Se sa k fè m ap mande pou mach dimanch lan pa pran nan pwovokasyon. Fè yon mach pasifik, paske jodi a pi gwo zam ke n ka gen nan men nou se non vyolans. Paske anfas la l ap fè vyolans, anfas la l ap fè represyon, ou pa ka itilize menm zam avèk anfas la. Se mach pasifik, paske jodi a, lemonn ap gade nou, laprès prezan, tout moun prezan. Paske laprès ap fè travay li byen, yo di laprès se gang. Paske laprès ap retransmèt sa k ap pase yo, represyon yo, yo di laprès abiye an gang. Nou konprann sa k pase. Jodi a, Jovenel ap batay pou mete opozisyon anndan prizon, y ap kraze prizon pou mete gang deyò. Nou sonje montaj Jovenel te fè an 2019, lè l te voye Anel pou l t al pyeje m. Yo t ap prepare pou yo te fè foto avè m, pou yo te montre ke Anel avè mwen menm depite Printemps, lè l te nan manifestasyon sou wout Kafou a. Yon lòt fwa ankò, Bondye te pwoteje nou. Ansyen senatè Nenel Cassy ki konfime li pap reponn konvokasyon direksyon santral polis jidisyè a ki te fikse pou jodi vandredi 26 fevriye 2021 an. Avan sa nou te koute avoka ansyen senatè a, avoka opozisyon an, Mèt André Michel ki di pwosedi ki trase nan sans konvokasyon sa pa respekte. Yon fwa ankò, Komisyon mobilizasyon kont diktati ann Ayiti envite tout popilasyon alawonnbadè vin mache nan lari Pòtoprens dimanch 28 fevriye k ap vini la. Atravè mouvman sa, popilasyon an pral kontinye di non ak Jovenel Moïse. Konferans pastè ayisyen yo konfime manifestasyon sa l ap rasanble nan 2 espas kote sa abitye fèt ki se dabò sou Channmas ak nan Kafou Rezistans. Kafou Rezistans se kafou ayopò. Pastè Ernst Vincent fè konnen genyen anpil lòt antite nan vil pwovens yo k ap genyen pou pran lari an pou kontinye fè tande vwa yo. Nan sans sa, ann koute prezidan COPPA, pastè Ernst Vincent ki te nan mikwo Lydie Alexandre. Kòm ou konnen, peyi a ap viv yon sitiyasyon trè difisil nan moman sa a, kote ou genyen pouvwa leta yo, le parlement, le pouvoir judiciaire, tout pouvwa sa yo sanse pa egziste. Sa fè yon bon bout tan, kote ou genyen se sèl prezidan an k ap dirije peyi an pa dekrè. E avèk kesyon desizyon prezidan an pran pou li pwolonje manda li aprè 7 fevriye 2021, ebyen nou konstate ke peyi a baskile totalman dans la dictature. Nouzot kretyen ki konprann nesesite pou nou akonpanye pèp la nan batay ke l ap mennen pou yon mieux-être, nan batay ke l ap mennen contre la dictature, ebyen nou deside pou nou akonpanye pèp la, pou nou akonpanye yo, pou nou mache avèk yo, pou nou fè yo konnen ke yo pa pou kont yo. Legliz la deside akonpanye yo pou ke yo kapab fè vwa yo rive non sèlman nan kèk zòrèy nan nivo nasyonal ke vwa yo pa ka rive, men pou nou ede yo fè vwa yo rive nan zòrèy kèk moun nan entènasyonal la pou yo kapab di trè klèman ke peyi a pa dakò pou li retounen nan diktati ankò. Ki prensipal pwen de rankont yo? Nou genyen plizyè pwen. Pou Pòtoprens, n ap reyini sou plas Konstitisyon an, se la n ap demare. N ap genyen yon lòt kote tou n ap demare, se nan Kafou Ayopò, kote yo rele kounye an Kafou Rezistans. Se la n ap demare de kote sa yo, n ap demare pou Pòtoprens. Men aprè sa, nou lanse yon apèl bay tout kretyen nan peyi an, kèlkeswa kote yo ye, dans les villes de province, lòt òganizasyon de la sosyete sivil tou, ansanm òganizasyon ki fè pati de n ap mache pou lavi, bawo yo tou, bawo yo, y ap mache avèk nou. Ebyen, nou lanse yon apèl non sèlman pou Pòtoprens, men nou lanse yon apèl pou tout peyi an, tout moun ki santi nesesite pou yo mache kont diktati, ebyen, pou yo fè sa kèlkeswa kote yo twouve yo nan peyi a. Èske nou deja notifye lapolis pou ta bay mach lan sekirite? Wi, nou fè sa deja. Nou depoze yon notifikasyon nan DDO. Sa fèt deja. Nou gen akize de resepsyon an ke nou gentan ap distribiye nan rezo sosyal yo. Sa fèt. E pou lòt vil pwovens yo tou, gen de kowòdinasyon k ap fè sa. Si yo pa fè sa jodi an, ebyen m kwè demen si Dye ve, y ap fè sa paske nou vle fè tout bagay nou dans l'ordre et dans la discipline. Nou pa vle fè anyen dans le désordre paske nou kwè ke antanke kretyen nou dwe preche par l'exemple. A ki lè n ap demare? N ap demare a 11 è, 11 è egzakteman, malgre nou konnen gen de moun ki yo menm ap gentan la depi vè 10 è, men ofisyèlman pou Komisyon pwotestant kont diktati an, avèk òganism de dwa imen yo e òganizasyon de la sosyete sivil, ebyen n ap demare ofisyèlman a 11 è nan pwen sa yo ke nou bay pou Pòtoprens e nan lòt vil pwovens yo tou. M kwè gen tout dispozisyon k ap pran pou ke nou kapab demare nan menm lè sa a. Kisa nou t ap di pastè oubyen de fidèl ki panse ke yon kretyen pa ta sipoze rantre nan sa ki gen rapò a politik, kòmkwa wayòm yo, yo menm se nan syèl la, yo pa fè pati de tè a, e yo gon Bondye k ap voye zye sou yo? Toudabò, fò m di w ke yon tèl ansèyman se yon ansèyman ki pa gen anyen pou wè avèk sa Labib anseye. Paske, antanke kretyen, nou se sitwayen terès e aprè nou se sitwayen selès. Sa k ap pase anndan peyi an, li konsène kretyen yo o menm tit ke moun ki pa kretyen yo. Nan sans sa a, nou panse ke kretyen an gen yon obligasyon pou ke li kapab patisipe nan zafè peyi l. Paske lòske yo kidnape on moun anndan peyi an, yo pa mande w èske w se pwotestan, èske w se katolik, èske w se vodouyizan avan yo kidnape w. Yo kidnape vodouyizan, yo kidnape pwotestan, yo kidnape katolik, yo kidnape tout moun. Lòske moun yo ap dilapide fon piblik yo, pa ka gen lekòl, pa kapab genyen yon bon lopital nan yon seri de katye, ebyen, pwotestan, katolik, vodouyizan, yo tout yo sibi konsekans sa a. Nan sans sa a, kretyen yo, yo gen pou obligasyon pou yo patisipe nan zafè peyi yo. Se vre, legliz la pa yon pati politik, legliz la pa kapab kite misyon l pou l ap fè politik oubyen pou l ranplase lè pati politik, men sitwayen k ap, ki anndan legliz yo, yo gen pou devwa pou yo gade kòman bagay yo ap fèt anndan peyi yo, yo gen pou devwa pou yo gade kòman kòripsyon an ye anndan peyi an, non sèlman pou yo poze dè zaksyon pou yo menm yo pa melanje dan la kòripsyon, pou yo pa melanje nan yon seri de bagay k ap mal pase anndan peyi a, men yo gen pou obligasyon tou pou yo denonse sa k ap fèt ki mal, pou yo pran pozisyon pou laverite, pou yo pran pozisyon pou lajistis e ledwa. E se nan sans sa, nou menm ki konprann misyon sa a, nou ankouraje tout kretyen, kretyen pwotestan, kretyen katolik, lòt moun ki pa kretyen tou, pou lòske bagay yo ap mache mal anndan peyi yo, pou yo fè tande vwa yo, paske lè sosyete sivil la li jwe wòl li jan l dwe jwe li, ebyen gon ansanm de bagay pouvwa yo ap fè, yo p ap ka fè yo paske yo gen yon sosyete sivil ki trè aktiv. Pastè yo ki kite chè legliz la e yo pran lari a kote yo envite kretyen yo yon fwa ankò sou beton an dimanch ki ap vini la nan Pòtoprens an patikilye, mach ki jwenn sipò Federasyon Pastè Ayisyen yo. Nou genyen avèk nou pastè Jacques N. Janvier ki se reprezantan federasyon sa ki ap pote kole a mach ki anonse pou dimanch k ap vini la. Pastè Janvier, bonjour. Bonjou Galvès, bonjou tout oditè radyo Karayib, bonjou tout pastè patikilyèman 4 gran gwoup yo ki fizyone yo ansanm pou la premyè fwa. Menm jan ou wè n ap pran yon ka de figi sou konsèy episkopal la, men gen 4 gran gwoup lè yo met tèt yo ansanm ki fè mèvèy, ki ka debouche tout peyi an, ki se Federasyon dè pastè ayisyen, kopa, konaspe, e nou genyen pastè Gérald Bataille avèk pastè Forge ki se 2 anbasadè FPH e ki akonpanye nou nan travay sa, ki ap fè yon travay kolosal avèk nou nan tout ekip la, ki se yon ekip ki konpoze de 4 gwoup yo e nou genyen yon coach ki se Mèt Camille Leblanc ki fè tout travay yo avèk nou depi nan premye nòt nou t ap fè a jiska nòt sa a, jiska mouvman sa n ap fè la. E nou chita an komite chak jou, chak swa, swa konferans kòl oubyen lòt estrateji nou pase pou n deside tout sa yo e nou moute yon komisyon, chak nan komisyon an genyen yon reprezantan chak gwoup sa yo ki fè komisyon an, genyen komite titèl la ki anlè e komisyon an k ap travay e ankò nou salye prezans Gédéon, Mèt Gédéon Jean ki ap fè yon travay kolosal ke Mèt Doktè Schiller Louidor e tout lòt mesye yo k ap fè yon travay kolosal pou n wè kòman n ap reyisi avèk mach sila e sosyete sivil la e dwa polt e tout moun ki anndan sosyete a. Mach sila se pa menm mach nou te konn wè k konn fèt yo. Mach sila ki genyen l ap fèt nan yon kontèks byen detèmine avèk yon tit e yon konjonkti ki difisil ki se la diktati ki kòmanse pa ansyen prezidan Jovenel Moïse ki kenbe pouvwa daso e mentenan mach sila li gon estrateji e nou gentan fè anpil gwo travay kote nou ekri gouvènman ameriken an, nou ekri Nancy Pelosi, nou ekri gouvènman kanadyen an, yo gentan statiye deja yo menm, e ankò n ap wè yo gen 10,000 relijye ki gentan ekri gouvènman kanadyen an e palman e chanm dè depite a te reyini a yon komisyon e ki deja statiye sou yo pa nan diktati e yo gentan pran mezi. Nou ekri Inyon Ewopeyèn, nou ekri près entènasyonal la, nou ekri dwa imen e nou genyen rnddh k ap la avèk nou nan mach la e nou kwè Je Klere ap avèk nou la nan mach la kòm yonn nan gwo enstitisyon nan zafè dwa imen, Pierre Espérance bravo. E nou genyen sektè demokratik la k ap la avèk nou e nou konnen k ap fè yon gwo travay. E le pli souvan moun yo gon bagay ke yo di, opozisyon di 2021, prezidan di 2022. M ap di tout jounalis ki nan peyi a, e pa opozisyon an ki di 2021, se sosyete a nèt an jeneral, prèske a 99 pousan ki di manda prezidan Jovenel fini. M klarifye sa yon fwa pou tout tan, pou tout moun ka kenbe sa kòm yon tèm, se sosyete a, pou yo pa di se opozisyon, se sosyete a, pwotestan ki 54 pousan, legliz katolik, CSPJ, ki se ògàn jidisyè nan peyi Dayiti, Federasyon Bawo yo, ki se ògàn de defans nan peyi Dayiti. Pastè Janvier, Pastè Janvier? Wi. Wi, wi. E ou ka raple mwen ki atik nan konstitisyon an ki di ke se CSPJ, Federasyon Bawo, ki gen dwa pou di manda fini, non? Paske se ògàn òganize yo ki reprezante fòs sosyete a. Se menm jan Etazini gen repibliken, demokrat. Lè gen eleksyon nou di repibliken, demokrat paske se yo ki vin devni gen lòt pati politik yo rele pati ravèt. Men lefèke se yo ki rasanble plis moun, nou toujou pale de Men w ap dakò avè m, ògàn konstitisyon an prevwa ki pou pwononse l sou sa pa egziste. Ki sa l di sou sa? Lakou konstitisyonèl lan, w ap dakò ke l pa egziste. Li li menm ta dwe tranche an. Non, men, Pierre Renel, Guerrier Dieuseul, lè prezidan t ap voye senatè ale, ou konn sa tout laprès te di, prezidan konstate manda senatè yo fini. Pwen boul. Se sèl sa laprès t ap di. Prezidan konstate, wi kounye a, lè n ap pale, nou pale de ansyen senatè. M tande nan laprès y ap pran Youri Latortue, yo di ansyen senatè. M vle laprès di ansyen. Antouka, ou ka toujou di l senatè, ou ka toujou di l pastè Janvier, men jounalis yo y ap di yo menm sa yo panse ki vrè a. Sa k vrè, ki sa k vrè nan lè prezidan te voye Youri Latortue ale, Renel Senatus ale, ki sa k vrè nan sa? Ki sa k vrè nan sa? Ansyen senatè Youri Latortue, sa k vrè ladan l? Se mwen k ap poze w kesyon, donk ou pa ka di m ki sa k vrè nan sa. Mwen di w ke se pa ou k ap pase jounalis yo lòd pou di men ki sa pou yo di, kanmenm. Non men, atravè lemond, Anderson Cooper, lè gen yon pwoblèm, men sa l fè. La, jounal sa se zye e zòrèy popilasyon an, li fòme, enfòme. Yo pa menm mete distrè nan chak 2 minit chan, yo mete, yo entwodi nan distrè, ou ka gen rabòday nan distrè, yo mete edike. Sètadi, tande, mwen menm kòm ansyen jounalis. La w ap pale kont enstitisyon yo egziste, Pastè Janvier. Se enstitisyon yo k deside. Sa vle di, se pa mwen k pou ap di manda entèl fini, manda entèl pa fini. Non, men jiskaprezan nou rele Youri Latortue ansyen senatè. Dèfwa nou di l senatè tou paske n pa konnen. Nou pa konnen. Se yon peyi dezòd nou genyen, pa vre? Mwen menm dèfwa m di l senatè. Nenel Cassy dèfwa m di l senatè. Paske m pa konnen. Se yon peyi dezòd nou genyen. Se yon peyi dezòd nou genyen. Kounye a n pa konn si n gen yon prezidan, si n gen 2 prezidan. Enben, non, kounye a non, atik, non, kounye a, bon, pa gen prezidan. Atik 134-2 a, lwa elektoral 239 la, li klarifye tout sa k gen pou fèt deja. Sètadi, se la a nou la pou n tranche, pa egzanp. Kiyès k ap tranche a? Laprès an atandan, paske. Se pa nou k ap tranche, mezanmi. Pou ki laprès ki pral tranche a, pastè? Men apati de jodi a, nou p ap rele Renel Senatus ansyen senatè ankò, n ap rele l senatè an fonksyon. Wi, non, bon, mwen m ap di senatè. Mwen m ap di l senatè. Ou dakò sa? Wi, senatè an fonksyon. Ok. Non, non, n ap di senatè. N ap di senatè. Ou konprann? Menm jan n pa konn kiyès ki prezidan peyi a, pa vre? Enben, tout, nou ka di senatè, nou ka tout di depite yo depite tou. Hein? Se la dezòd la ye a wi, sa vle di nou mete n nan yon sitiyasyon menm mwen menm m pa konn sa pou m di dèyè mikwo a. A men vwala, ben nou p ap rele ni Jovenel prezidan ni pa prezidan. Enben m ap di mesye Jovenel Moïse. Èske w dakò l konsa tou? Mesye Moïse, that's it. Mesye Jovenel Moïse, that's it. Dakò, pastè. Pa egzanp, mwen menm, pwotestan reprezante 54 pousan li konstate manda mesye Jovenel fini. Pa egzanp, Jovenel Moïse pa sèl moun, bon, m pa kwè, m pa Mwen m pral pale a senatè Dupuy la, m ap di senatè Dupuy Chérubin. Dakò? Wi, senatè, vwala, senatè an fonksyon. Dakò. Ebyen, mèsi anpil, pastè Janvier. Non, non, yon sèl segonn, nou poko pale de kisa k ap genyen. Wi. Alo? Wi. Mèsi anpil, pastè Janvier. Ban nou pran tout tan sa a, l ap pale de mach la, l pa janm di anyen. E koulye a, l pral di sa k genyen. Wi. Donk, nou te antann pastè, pa t gen posiblite pou nou te pale plis. Donk, nou note federasyon w ap dirije ki se Federasyon Pastè Ayisyen pote kole ak gwo mach sa a ki ap fèt dimanch k ap vini la, dimanch 28 fevriye pou kontinye di non a diktati nan peyi a. Nou pral pale ak yon Senatè Dupuy Chérubin. Wi. Senatè Dupuy Chérubin, bonjou, ki anonse ap gen manifestasyon Jakmèl. Pastè, bonjou. Ah, non, senatè, bonjou. Bon, bonjou Guerrier, bonjou BRR. M ap salye pastè Janvier ki fèk entèvni, pastè Vincent de Copa, e m ap salye tout pèp ayisyen an, ann Ayiti e aletranje, espesyalman sila yo ki nan depatman Sidès. Mwen vle m remèsye nou pou opòtinite nou ban mwen pou fè kèk presizyon maten an. Mwen menm m ta renmen di ke m pa ta renmen pèsòn moun twonpe yo sou wòl legliz la. Legliz la p ap rantre nan politik, se pa sa li ye. Sepandan, se te toujou wòl pwofèt yo, lè gen deriv, pou ke yo menm, yo foure bouch yo nan bagay la e yo ede redrese bak la lè gen deriv politik. Depi nan Ansyen Testaman, pwofèt yo te toujou fè l. Jodi a, sektè relijye a, pwotestan, katolik, vodouyizan, yo rann yo kont de si ke sitiyasyon politik la p ap mache byen, se nòmal pou ke yo foure bouch yo pou yo ede redrese sa k pase a. Se sa ki eksplike mach ke yo pral fè dimanch k ap 28 la. Epi, aprè tout bagay pran plas yo, tout bagay rantre nan plas yo, w ap jwenn pwofèt yo retounen al fè travay pou yo fè, epi moun ki nan politik, sektè politik yo, kontinye fè travay yo, paske fonksyon wa a te toujou diferan de fonksyon prèt la. Men prèt la, pwofèt yo, te toujou la pou yo redrese bak la lè sa pa mache byen. Mach 28 la, se pa yon desizyon ki fèt, tankou m di, ki fè tout pakou li administrativman. Se poutèt sa, m ap mande tout kòlèg pastè nan tout peyi a, tout prezidan lig pastè, tout kote ke w ka retwouve w, nou konnen ou pa resevwa enfòmasyon an jan pou resevwa l, pakou administratif la pa fèt. Men pou la glwa de Dye, bliye tout sa yo pou kounya, pote kole, paske pèp Bondye a nan sitiyasyon ki difisil, yo an danje, e ke n ta renmen moun yo konprann sa byen pou yo pote kole ladan l. Dayè, pou tout moun k ap koute nou, mach ki lanse nan non sektè pwotestan an se yon pretèks. Se mach pèp ayisyen an li ye, se pa mach sektè pwotestan. Se pa mach opozisyon. Lit opozisyon t ap fè pou voye prezidan Jovenel ale a, yo echwe ladan l, li pa reyisi, entènasyonal kont yo, yo pa rive ladan l. Jounen jodi a, se pa voye ale, se yon manda ki fini. Se sa k fè mach la, li ta dwe yon referandòm pou montre lidè nasyonal e entènasyonal nou konn sa nou vle, nou pa nan diktati, nou pa nan moun k ap erije tèt yo sèl kòm pouvwa ki egziste pandan ke tout lòt yo kraze e ke li menm sèl gen dwa de desizyon. Se sa nou di nou pral fè pase nan mach la. Nou pa vle pèsòn moun tou k ap pase diyite yon pèp anba pye epi pou y ap ofri yo yon ti rès ki rete. Non, nou dwe soti nan lari a pou nou fè referandòm sa a dimanch k ap 28 mas la, 28 fevriye a, pou n al di nou pa vle diktati a. Pèp ayisyen, m ta renmen nou pa pran nan divèsyon Kwadèboukè a. Paske divèsyon Kwadèboukè a ka devye nou de sijè a. Yo pè sijè reyèl la, ki se jodi a, mach sa a, ki ta dwe yon referandòm enfòmèl dimanch k ap 28 fevriye a. Si nou byen fè mach dimanch 28 la, nou rezoud pwoblèm prizon k ap kraze kouwè Kwadèboukè. Men si nou rate mach dimanch k ap 28 la, m ap garanti nou, nou fèk kare ap tande prizon kraze. Mwen konnen anpil moun nan peyi Dayiti jounen jodi a, manman nou yo, matant nou yo, yo rete kounye a y ap di, kisa sa koute yo, ke w nan opozisyon, ke w nan pouvwa? Kisa sa koute yo? Èske yo te janm bezwen Leta pou pran swen yo? Se vre, se yo menm ki sot nan lari a, vann gode, vann tapi, vann pistach, vann pate pou yo viv. Yo pa bezwen, Leta poko janm tounen vè yo menm pou pran swen yo. Nou tout konprann sa, yo santi yo pa konsène yo menm. Men m ap di yo maten an, lè yo sot nan lari a al vann pistach, fò moun pa kidnape pitit yo. Lè yo nan lari a, fòk yo gon ti sekirite pou yo viv. E se premyèman sa nou pral chèche pou yo nan mach k ap 28 fevriye a. E ke nou ta renmen yo konprann, mach la se pou tout moun li ye. Se pou tout moun nan peyi Dayiti patisipe nan referandòm sa a. Tout lidè politik òganize ta dwe ladan l. Dayè, se yon ti kout men byen merite ke legliz la vle bay moun sa yo. Epi m wè gen moun tou, wi, ban m fè pwen sa a, ki genyen pwoblèm lè kèk lidè ap pale de dyalòg. Fò nou pa fè sa. Fò nou pa fè sa. Nou tout nou pa ka fèmen pòt pou dyalòg. Dayè lè kidnapè pran kidnape moun nou, nou dyaloge avè l. Lè gen bandi ki pran zam ilegal, nou fè komisyon pou dyaloge avèk yo. Nou pa p fèmen pòt dyalòg sou yon gwoup moun nou te bay pouvwa legalman. Aprè referandòm enfòmèl dimanch 28 sa a, nou ta renmen ke prezidan an rele reprezantan tout kouch nan peyi a pou nou dyaloge. Si pa gen dyalòg, e si l ta di l p ap met kle anba pòt la, se pou l konn nan men ki moun l ap remèt li. Fòk gen dyalòg. Fò l ta konnen si l ap remèt li. Èske se nan wikenn, èske se lasemèn? Èske tou, si l ap remèt li, èske se maten, se aswè? Senatè Chérubin, ou di fòk prezidan an ta fè kisa? Alo? Ou di prezidan an pou l ta fè kisa? Nou di konsa, fòk gen dyalòg. Si pa gen dyalòg, kòman prezidan an, si li vle remèt kle a, l ap antann li ak yon gwoup lè rann li kont vre, se Ayisyen l ye, li pa ka fè peyi a sa, fòk li patisipe nan rezoud kriz Ayiti a. Èske l ap ka fè l pou kont li nan Palè Nasyonal? Fòk gen dyalòg. Nou dakò ke yon moun pa ka, ou pa ka vle fè dyalòg e pou gen dè pozisyon arete, ke w wè ansyen prezidan an toujou bay pwoblèm nan dyalòg yo, chak yo tante fè dyalòg la, paske pozisyon an twò di, men nou pa ka di pa dwe gen dyalòg. Nou dwe prè pou n dyaloge e dyaloge avèk tout moun ki montre ke yo gen desizyon e ke yo gen volonte pou retire peyi a nan sitiyasyon difisil kote l ye. Nou menm nou kwè ke Prezidan an dwe rele moun yo, fòk gen dyalòg nan sa k ap pase a. Mèsi anpil. Wi, n ap kontinye, senatè. Wi, m ap bay yon ti anons tou piti, yon minit. Nou kwè ke n ap envite tout moun pou yo konnen, dimanch 28 la, se pou tout Ayisyen li ye, li pa pwotestan, pa gen, li pa, bagay la pa relijye, pa non pa relijye, se yon pretèks li ye, fòk gen yon lidè ki lanse yon bagay. Se sa k fè pou nou menm, pa egzanp, nan Sidès, nou envite tout moun nan depatman Sidès la vin fè referandòm pa w la. Vin di èske w pou diktati, vin di èske w davi ke aplikasyon 132.4 la dwe fèt. Se sa k fè se yon mach pasifik, se avèk konstitisyon an nou pral mache nan lari a. Pou Sidès, mach la ap demare a, n ap kòmanse reyini a 1 è 30 devan aviyasyon an, epi n ap demare mach la a 2 zè pou n al mache nan vil la pou nou di moun yo non, nou konn sa n vle, non à la dictature. Mèsi anpil, Senatè Dupuy Chérubin. Ban n bay yon minit avèk, bon, André Raphaël, pòtpawòl MOPOD, nou pa rive jwenn li, ki te vle plase 2 mo, aprè pou nou al resevwa Alexander Galvez pou ti koze nan panyòl. N ap eseye gade si nou ta rejwenn, wi, André Raphaël, dezole, nou pa rive jwenn ou, Pierre Renel. Gen òganizasyon Fòs Dèlma Gèrye ki envite tout sektè nan lavi nasyonal la vin foule beton an dimanch k ap vini la, dimanch 28 fevriye ki ap vini la pou kontinye di non ak diktati ki kòmanse tabli nan peyi a. E genyen, nou te sipoze tande Magalie Lacroix ak Jeanty Mahanis konsènan envitasyon sa a, men Guerrier, n ap kontinye avèk Okay. kote se chak jou genyen lòt sektè k ap konfime patisipasyon yo nan manifestasyon sektè pwotestan an anonse pou dimanch 28 fevriye ki ap vini la a. Se pral okazyon tou pou popilasyon egzije otorite konsène yo pran tout dispozisyon pou kwape zak kidnapin ki pa sispann fè raj nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. Men responsab opozisyon politik la nan Sid fè konnen yo detèmine yo menm pou kontrekare tout vye pratik rejim an plas la ap itilize kont popilasyon nan kat kwen peyi a. Ann swiv yon repòtaj ak Valens Georges, korespondan nou depi Okay. Pou di yo bouke kont rejim an plas lan, kowalisyon fòs opozisyon Sid lan, CFOS, ansanm ak tout lòt sektè ki nan opozisyon an, lanse yon gwo jounen mobilizasyon pou dimanch 28 fevriye k ap vini la. Se pou ka akonpaye sektè pwotestan ki lanse yon jounen mobilizasyon jeneral kont diktati ak kidnapin nan peyi a. Nan sans lan, CFOS ak lòt manm opozisyon yo mande tout dirijan politik, sendika, elèv lekòl, etidyan, ti machann ak pwofesè yo ki pa mare nan pye tab ansyen prezidan Jovenel Moïse pran lari an jounen dimanch 28 fevriye sa a, nan lide pou egzije Jovenel Moïse bay Palè Nasyonal. Maner Kabe se dirijan CFOS. Dimanch k ap 28 fevriye 2021, nou envite popilasyon an, tout sektè, tout moun endistenkteman pou ke nou vin di yon lòt fwa ankò, nou p ap ka tolere diktati anndan peyi a. Nou pa ka sipòte Jovenel Moïse avèk ekip phtk a etabli diktati anndan peyi a. Dirijan opozisyon yo fè konnen yo p ap negosye ak diktatè ki san pidè, randevou yo fikse nan sans lan sou plas Dam Okay pou dimanch 1 è nan aprèmidi, selon Carvens Laguerre, di Ton Vèvèn. Dimanch k ap 28 la, tout popilasyon an dwe nan lari a. Yon moun ki rete, k ap fè rebelyon, ki pa vle mete tèt yo ansanm pou yo dechouke pouvwa sanginè sa a k ap fè represyon sou dirijan politik. Nou menm, militan, si nou pa mete tèt nou ansanm, nou rete lan rale dra sou nou, nou rete lan divizyon, ebyen nèg yo pral kouri dèyè nou, yo pral fè nou mawon, yo pral fè nou kite peyi a. E sa k fè dimanch 28 la, tout sektè ap lan lari a. Pwotestan, vodouyizan, katolik, tout kouch anndan sosyete ap lan lari a apati 1 è lan depatman Sid la. Solidarite Inite Demokratik Devre Sid Bale, nan deklarasyon pa l, di l konstate ke Leta efondre nan peyi a. Pati politik rejyonal sa a ki di se dezespwa ak dezolasyon sèlman ki genyen, lanse yon apèl a la konsyans bay tout sitwayen pou di non ak sa k ap pase nan peyi Dayiti. Vil Okay, Valens Georges, Caraïbes FM. Wi. Wi, Caraïbes FM, w ap swiv jounal kreyòl. Premye okazyon nou pral pale avèk Pastè Forge, antouka pandan yon minit pou kapab bay pakou manifestasyon 28 fevriye a. Pastè Forge, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre René René e bonjou tout moun ki branche radyo Karayib maten an. Nou vle fè konnen mach la se yon mach pasifik. Menm jan Martin Luther King te fè li, ebyen ki te yon pastè ki te reyalize gen yon enjistis ki te blayi ant blan avèk nwa, li te fè yon mach kote ke ki vin ba yo rezilta ki fè nou gen Obama te prezidan e Kamala Harris ki vini vis prezidant jounen jodi a. Donk, nou mande pou tout kretyen yo, kèlkeswa kote w ye, ou te mèt pa kretyen, sa a se yon batay ki lejitim. Donk, se Kafou Rezistans n ap tann tout avèk plas Libète a, n ap tann tout kretyen yo, tout lòt moun ki vle mache nan mach la. Nou konnen sa nou fè a li pa Nou pa jwenn inanimite nan men tout pwotestan yo. Menm jan Martin Luther King, lè l t ap fè mach pa l la tou, te gen pwòp pastè nan kongregasyon l ki pa t avèk li. Te gen fidèl legliz ki pa t avèk li. Men finalman, lè yo te wè rezilta a, ebyen, yo wè sa k ap chèche a, yo te akonpanye l. Donk, jounen jodi a, nou kwè ke li enpòtan pou ke nou menm n al di non a tout veleyite pou nou retounen nan sa yo rele diktati. Mach la se pa mach nou pral di aba pyès moun. Nou pral senpleman di nou bouke avèk kesyon kidnapin nan. Nou bouke avèk ensekirite a e nou p ap retounen nan tan tonton makout ankò. Mèsi, se sa sèlman m ta di. Vwala. Mèsi anpil, Pastè Forge. Nan katye Fontamara ak Matisan, fatra pa sispann taye banda, espesyalman plas piblik Fontamara 43 nan yon eta kritik. Fatra anvayi espas sa a ki te dwe sèvi andwa rankont pou plizyè abitan katye sa a, sitou jèn yo, daprè konsta Peterson Luxama. Pa genyen moun ki pou fè netwayaj, plas lan abandone kote se kochon ak kabrit k ap fè ale vini. Radio Caraïbes te fè yon founi je gade, ann swiv yon repòtaj ak Peterson Luxama. Pa gen blokis, machin ap sikile, moun ap monte desann san pwoblèm. Li apèn fè 5 è nan aprèmidi, nou sou wout nasyonal nimewo 2, espesyalman nan Fontamara 43. N ap pran direksyon plas piblik katye sa a ki twouve l bab pou bab ak Kwa Aleychen. Nan rantre plas la, anbyans lan pa chanje. Machann manje tout kalte, bwason gazez, konprime, y ap veye kot kliyan ap sòti. Pa twò lwen yon pil fatra, yon gwoup jèn gason fè wonn yon tab. Yo kole tèt yo pou jwe aza. Yon ti jan pi lwen, sou yon tèren ki fèt pou jwe baskèt, plizyè jèn adolesan, toutouni, pye atè, ap jwe foutbòl ak yon vye boul chire. N ap avanse nan mitan plas la. Kèk kote ki lontan te gen bèl pye flè, chaje kounye a ak vye zèb tout kalte. Fatra, asyèt katon fè kenken. Plizyè kabrit ak kochon ap monte desann. Nan espas sa a, fò w fè anpil atansyon pou pa mache sou twalèt bèt ak moun. Eta plas la malouk anpil. Malgre l sal kou peny ti dan, plas sa a sèvi lye rankont pou plizyè moun, sitou jèn. Philippe chita l byen poze l, l ap dyaloge ak yon demwazèl. Philippe abite nan katye a sa gen kèk tan. Eta plas la ye a deranje l anpil. Dèfwa m konn vin la, m konn pase plizyè kote pou m ta chita, m pa ka chita. Pakèt fatra, pousyè. Sitiyasyon an trè movèz, sitiyasyon an trè movèz paske lè w gade yon plas piblik, w ap antre, ou ka fè yon ti detant sou li, lè w ap antre pou twalèt ou, twalèt enpeche w antre. Men kote dèyè a la, a wè m ap pase m nèk parèt pou m te desann plap, se kouri m kouri sote kò m paske si m pa t sote m t ap lage kò m nan twalèt. Yon mayo blan sou li, yon jeans nwa ki kòmanse pèdi koulè, Paul poze l ak telefòn li nan men l. Menm si l pa abite nan zòn nan, li frekante espas la souvan. Eta plas piblik sa a pa kite l endiferan tou. Li rann otorite yo responsab sitiyasyon sa a. Paske pa gen yon dirijan dirèk vre. Tankou lontan plas sa te konn pwòp. Tankou si w ta gen yon mennaj ou ki ta vini, ou pa ka di w ap tann li sou plas la la non. M ap di monchè, m ap pase yon kote la, m pa konnen li pa tèlman pwòp non, m ap tann ou. Kijan m te ka di sa? Bon kòmsi menm mache pwason anlè a la m wè l pi pwòp ke la. Depi yo fini anlè a m wè yo pwòpte l. Gérard ka gen 60 lane. Sa gen kèk tan, li fè ti komès kleren ak sigarèt li sou plas la. Tanzantan, kliyan yo ap defile devan l pou vin achte. Talè, bòs mwen. Plas Fontamara 43 inogire nan lane 2004 sou prezidans Jean Bertrand Aristide. Lontan, espas la te bèl anpil. Tout jounen, moun te konn ap vizite l, daprè temwanyaj Gérard. Avan men sou Jean Bertrand Aristide, monchè, se kòm ta di se lavil Nouyòk ou te ye. Plas la te bèl. Plas la te pwòp, te nòmal. Tout moun ap travay, tout moun ap fè ti aktivite sou li. Konprann? Apre depa Jean Bertrand Aristide, sa k pase menm? Plas la vin tonbe nan lagrabay. Sitiyasyon plas sa a ki sou kont meri Pòtoprens kòmanse degrade depi lè moun ki te la pou fè netwayaj yo abandone l paske yo pa peye yo. Malgre sa, abitan nan zòn nan konn fè ti netwayaj, menm si se ak zong yo. Plas la on ti jan se nou pwòpte, konprann? Ay se moun ki t ap travay sou plas sa la pa peye yo, jan se yo revoke yo tou. Ay se nou menm ki la nan zòn nan la. Nou ka pwòpte l a zong nou. Fò ta gen pèl, ta gen rato, ou konprann? Pou nou òganize plas la, men pa gen anyen, pa gen leta k pa bay anyen. Li fè sizè. Plas la plonje nan fènwa. Kèk moun ki prezan nan espas la toujou itilize flach telefòn pou fè limyè. Se yon klima ki favorab a ensekirite, daprè Philippe, ki oblije pase mwens tan sou plas la. Menm lè m vin chita la, menm si m ta fè inèdtan, m oblije fè 10 minit, paske depi l fè lè sa yo, pa gen kouran, epi tou m pa wè okenn moun ap mache nan plas la, ki ta vle di se yon ajan sekirite plas la l ye. Ou wè m apèn parèt la, men sa ale m prale. M pap. Antouka, li pa yon sekrè pou pèsonn, Lameri ak SNGRS totalman absan nan sa ki gen pou wè ak jesyon plas piblik Fontamara 43. Daprè plizyè obsèvatè, espas sa ap pran anpil tan ankò pou figi l chanje paske otorite yo pa manifeste okenn volonte pou retire l nan eta l ye a. Peterson Luxama, Caraïbes FM. Nan kèk minit ankò, nou prale Sendomeng ak Alexander Galvez. Nou pral gen pou n vizite komin Lestè nan depatman Latibonit, men n ap rete nan Pòtoprens pou n pale konsènan kanpay netwayaj sa nan anviwònman Boulva Lasalin ak Kwa Bosal, yon operasyon k ap rapousuiv nan plizyè lòt kwen nan kapital la, daprè responsab CNE yo ki pwofite remèt yon lo materyèl bay direktè mache Kwa Bosal la. Repòtaj Jean Georges Blaise. Se yon operasyon netwayaj ki demare nan zòn boulva Lasalin nan, kote twonson wout sa a toujou enpratikab avèk fatra ki achte lari a lajan kontan. Mete sou sa, move lodè tout kalite pa bouke fè moun eksplikasyon nan espas sa a ki pa bèl ditou malgre gwo antrepriz prive tankou piblik ki loje sou boulva a akote mache Kwabosal la. Operasyon netwayaj sa a ki pap kanpe selon sa ki di, vize refè imaj zòn sa a daprè responsab CNE a ki fè konnen li pa nòmal pou ti machann yo kontinye ap mennen aktivite yo nan ma labou Kwabosal la. Sepandan, travay la pa fasil daprè direktè jeneral Sant Nasyonal Ekipman an ki t ap lanse operasyon yo. Kenton Louis. Pa rapò avèk risk anviwònmantal ke peyi an ap fè fas, li pa nòmal pou moun ap viv sou fatra. Li pa nòmal pou moun ap viv avèk fatra. Paske fatra a, l ap koze de maladi, akote de travay denfrastrikti woutyè ke n ap fè dans les villes de province, nou di ke nou dekrete la pèmanans pou ke nou atake fatra nan Pòtoprens. Se diferan kwen nan zòn metwopolitèn nan ki sal kou peny ti dan, sitou aprè dènye gout lapli a. Operasyon sa a pral touche lòt kote nan kapital la, daprè responsab CNE a ki pwofite remèt yon lo materyèl bay direktè mache Kwabosal la. Nou la jodi an Lasalin, nou la jodi an nan Kwabosal, e se pa la sèlman nou rete. Nou genyen pou nou ale nan Matisan, nou genyen pou nou ale Site Solèy, nou genyen pou nou ale Taba, nou genyen pou nou ale Petyonvil, nou genyen pou nou ale un peu partout atravè peyi an kote nesesite an fè santi l pou non sèlman n al ede moun yo anlve oke dechè, men n ap pote materyèl ba yo. Se sa k fè jodi an nou menm CNE nou deside fè moun yo bay moun yo bourèt, ba yo pèl, ba yo rato pou ke yo ka toujou kontinye akonpanye CNE nan travay ke l ap fè a. Yon inisyativ responsab yo nan mache Kwabosal lan salye. Materyèl sa yo byenvini, selon benefisyè yo ki di sa pral ede yo fè fas kare ak kesyon fatra nan Kwabosal la. Tout operatè CNE ki te angaje yo, mèt lè wikenn yo vin la, yo pote men fòt yo ba nou pou travay sa te reyisi. Sesi, nou pap bliye remèsye tou la mairie de Port-au-Prince paske defwa lè yo vini la, yo toujou akonpaye nou tou. Lè n t ap gade pou n wè nan ri Makajou, nan ri Timas, te gen yon ansanm de fatra ki t ap sakaje zòn nan, batay la pral kontinye. Kenbe la, e m kwè travay lan ke nou mande a, nou pral akonpaye machann yo avèk lòt moun ki anndan konsèy mache Kwadèbousal yo pou n kapab bay rezilta ke nou bezwen an. E se pa sèlman koze ensalibrite a ki bay tèt chaje nan anviwònman sa a. Ti machann yo ki okipe lari a nèt ale sou boulva Lasalin nan, se yon lòt kote sikilasyon machin toujou bloke nan zòn sa a. Yon zòn antouka ki rete ankò frajil ak kontèks ensekirite a ki koz yon bann ti machann vire do bay Kwabosal la ki malgre tou ap fonksyone timidman jiska jounen jodi a. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Sal ki nan papòt Pòtoprens genyen lòt zòn ke nou jwenn lè n ap rantre nan Santo Domingo, kapital Repiblik Dominikèn ki kanmenm pa nan sitiyasyon sa. Se okazyon pou n ta fè yon konparezon ant 2 zòn sa yo ki nan kè ou ki anndan kapital 2 zile yo. Si n ta gade yon lòt zòn pou Santo Domingo, Alexander Galvez, ou pa genyen pwen sa nan sijè ke w prezante nou, byen ke nou pral gen pou n fè diferans ant Dèlma e yon lòt vil ke n jwenn nan anviwònman Santo Domingo a. Men maten an, nou prale gade sitiyasyon trè rapidman an Repiblik Dominikèn. Jodi a, Ayisyen yo pale anpil de yon jounal ke pandan tout tan n ap fè ti koze nan panyòl, nou pran kòm referans, se Listin Diario. Genyen yon editoryal ki soti nan jounal sa a e genyen anpil kòmantè k ap fèt otou de li, men genyen tradiksyon ki eseye fèt, tradiksyon ki petèt pa fidèl selon ou menm. Alexander Galvez, yon fwa ankò, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou Fant, bonjou Trézil, bonjou a tout moun yo, bonjou Santo Domingo. Efektivman, jounal la gen yon tradiksyon, ebyen, Dayè, n ap felisite tou oditwa Radyo Karayib yo. Finalman, yo resi rive, nou resi mete nan bòl pèp la, ebyen, tout moun, tout Ayisyen alawonnbadè, pwovens ou pa, ebyen, yo resi konnen jounal yo. Jodi a la, w ap yon peyizan nan Kotdivwa, w ap yon Lèziwa, Lèziwa, w ap yon Ayisyen nan Pòdepè, tout kote, ou wè, l ale nan jounal. Sa fè m plezi, monchè, mwen, m santi m kontan. Men m ap di w tou avan, Sendomeng, Leta ayisyen, Leta dominiken negosye mache yo. Pa egzanp, mwen menm m te di sa deja, mache, machin k ap pote gwo machandiz fatra sa yo, yo ta dwe rete Titanyen. Ò, fatra sa ki t ap pwodui nan Kwabosal la, se yon fatra ki kapab ale pou pwodiksyon agrikòl. E pou nan sid la tou, yo ta dwe rete Gresye. Fatra Gresye a t ap rete pou pwodiksyon agrikòl. Nou t ap, olye ke nou mete yon pakèt ponp gaz nan plèn Leyogàn nan, fatra sa yo nou t ap brase yo avè tè a, nou t ap plante patat, nou t ap plante bannann, elatriye. Men nou pa fè sa. Sa vle di ke mache sa yo, pou nou kapab jwenn avèk Kwabosal la, se redui mache sid la vè Gresye. Kamyon yo, kamyon chaj yo ap debake Gresye, epi kamyon nan nò yo ap debake Titanyen, paske nou gen yon pakèt tè Titanyen, nou ka fè sa yo. Bon, ebyen, jounalis India yo, li di, li fè yon editoryal ki di give to give, sa vle di ke ban m m ap ba w. Sa vle di sa se yon, tout moun ap entèprete sa, m te wè Fernando Estime tou yè swa t ap pale sa, sa fè plezi tou. E yo, moun yo gentan konn nouvèl la. Sa vle di ke, èske sa vle di Larepiblik Dominikèn di, ban m dominiken yo, mwen m ap ba w Youri Chevry? Sa vle di ke se yon negosyasyon ki genyen. Men jounal la fè sa kanmenm. Men nou kwè ke nan tou lè de bò yo, Ayiti ap fè tout efò pa l pou yo kapab remèt dominiken yo. Men tou, selon, ebyen, lajistis dominikèn, nou konnen jij Leomar Quesada, ebyen, te dikte 3 mwa de prizon prevantif pou Youri Chevry. La nou pa konnen èske aprè 3 mwa sa yo, kisa k se pral pase. Men sa ke nou konnen, Dominikani, ebyen, yo menm, plizyè oditwa, plizyè moun ap kòmante sou sitiyasyon dominiken yo. Pa egzanp, yè, n ap gade minis defans lan, ebyen, ki di, bon, li pa gen twòp gwo kòmantè sou sa, men li kwè ke otorite ayisyèn yo e dominiken yo, y ap jwenn yon solisyon a dominiken yo. Men, pou sitiyasyon an ki an Dominikani, pa egzanp, w ap gade yon videyo, n ap gade sou rezo sosyo yo, ke genyen kote yon dominiken, ebyen, ta frape yon ayisyen, li ba l 2 kout pwen, li ba l kalòt, konsa, e yon jenn gason, sa pa fè nou byen, ok, men se videyo sa li menm tou nou pral pote l ba yon depatman dwa imen an Ayiti pou yo kapab etidye li, paske li reyèlman, se yon videyo reyèl ke li ye, se pa yon fake. Alò, gentan gen yon pakèt ayisyen, Pierre Renel René, ki gentan yon ti jan ebranle pa rapò a sitiyasyon dominiken yo ki an Ayiti a. Pa egzanp, kote dominiken yo, moun sa yo sòti a, yo rete yon kote ki sòti, ki rele Piedra Blanca de Haina. Ayisyen ki nan zòn nan ebranle. Sa vle di ke yo kòmanse ap kite zòn nan timidman e pa rapò a sitiyasyon an. Men kanmenm, Ayisyen yo gentan sou men yo. Alò, mwen menm, m ap tou di Leta ayisyen sa, piske jodi a la, pa egzanp, yè, n ap gade Yvin Paraison, ki fè yon bèl deklarasyon, jounal Diario Libre. N ap gade tou anbasadè ayisyen an tou, Smith Augustin, ebyen, ki pa sispann defann Ayisyen yo. Wi, men m ta renmen anbasadè a tou chita sou ka etidyan yo, Pierre Renel René. Pandan n ap pale avè w la, la, gen yon pakèt etidyan Pierre Renel René ki mele, ki pa konn ki sen pou yo rele, paske afè viza sa a, etidyan sa a, ebyen, se li menm ki maladi. Se youn nan epidemi k ap trakase etidyan yo, e vire tounen imigrasyon ap anmède yo, vire tounen fò yo rantre Ayiti, chache 60 an, 80 an yo pa genyen. E ankò yon fwa, piske Claude Joseph te ale Santo Domingo, li te pwomèt yo afè viza e ta pral rezoud sa, ebyen etidyan yo, kit li te Santiago ou pa, kit te Santo Domingo ou pa, nan kapital ou pa, yo gen pwoblèm pa rapò a sitiyasyon viza sa a, ebyen ki toujou tounen yon plè pou yo. Nou ta swete Claude Joseph, bon, mesye mesye le minis, ebyen, ou te fè yo pwomès nan Santiago, ebyen Ayisyen ankò yo kontinye ap tann nou, mwen menm yo rele m 1000 fwa pa jou, alò pandan 1000 fwa pa jou a, men repons lan se ke se pa mwen ki gen monopòl la pou m rezoud pwoblèm viza, men se a minis afè etranjè a, ebyen ki te ofri yo sa, e ankò nou mande minis lan retounen sou dosye a paske etidyan yo vrèman bezwen sa. Demen se yon jou istorik an Repiblik Dominikèn, non? 27 fevriye. A wi, se yon jou istorik. Gen yon boulva ki travèse tout kapital la e tout peyi an. N ap fè yon ti kras listwa. Kisa 27.